Hey guys, Johnson Napoléon. Mwen pase 2 jou m ap tande menm jan avèk nou. E menm jan avèk anpil nan nou, se nan laprès mwen wè sa k ap pase yo. Mwen menm avèk tout fanmi Napoléon an, ki gen 7 pitit ladan, nou vrèman, vrèman konsène de sa k pase yo. E m pa kontan de sa k pase yo. M konnen gen anpil nan nou k gon bann kesyon pou mwen. Men, m swete tou w konprann ke nan moman sa a, nou menm fanmi an, n ap priye, n ap konsilte, e n ap make sure ke lè mwen menm mwen vin pale pou m ba w repons ke m panse ke fanmi an li menm ap dakò avèk mwen. Men kite m reponn yon grenn kesyon pou ou. Yes, Joana Napoléon se ti sè m. E menm jan avèk tout moun, mwen renmen Joana Napoléon. Mwen pa renmen sa l fè yo. Men se ti sè m li ye. Azur Collège pa gen okenn relasyon avèk ti sè m. Ou ka al vizite kote Azur Collège anrejistre yo pou w wè. Mwen se sèl mèt Azur Collège. An atandan kite m di w, ban nou chans nou nan fanmi an pou nou pale, pou nou priye, pou nou reponn. E m pwomèt ou, kòm mwen toujou renmen fè, m ap vin jwenn ou e m ap reponn kesyon w yo youn apre lòt. Thank you and I love you. Mwah!